Talè, Jemima. Sa e pa Jerèl ak Nwa? Oh, e li menm menm wi, m pap kite l wè m non, n ap fè lòt tout depi la. Ou ka byen renmen l vre wi. Ah, antouka. Ki renmen sa? Talè, Jemima. Madam. Sa e pa Jerèl ak Nwa? Oh, e li menm menm wi, m pap kite l wè m non. Madam. Hein? M genlè deranje w madanm. Ou genlè te nan yon bèl rèv. M pa deranje w madanm? Non, pa tèlman. Wè, wè, kou Jemima di m li pa lan anyen ak ti bagay isi a, wè si w ri l avè l, tonnè boule m, si s on pwazon pou m ba ou, m ap ba ou l. Ale pou kite pitit mwen an repo, m ap ba li l. Antouka, te pot yon ti bonbon pou ou wi madam. Konn sa w ap pran l. Kote l? Ban mwen l non. Men ni wi madam. Mèsi Michael. Pa gen pwoblèm non. M pa rete non madam. An fin fè rès travay mwen. Poko vin pale m. Men mwen wi madam. Sa w gen la? Dezole pou sa m pral di w la. Avan w te vin la, ou te gon moun nan vi w? Bay lisans ou fòk. Bay pèmi kondwi w. Yo, pa dwa panse a papa, m byen bezwen wi frè. Ou bezwen m, e kat make menm jan avè w m ye? Oubyen m al fè m al vòlè bagay moun menm jan avè w? Chak jou bagay moun ap pèdi men w gen mont nan men w. Mont a ti pòm manje wi. Yo, ou toujou sou ranse menn. Yo, on bagay m ap ba w jere mwen wi menn. Si w vle menn, m ap peye w wi menn. Ooh, gade kòman w vye sitwayen. Di m non sa k pase menm. Ou pran tout ti akseswa yo maten an. Ou wè jan w ap di w bezwen m la. M gentan konn poukisa w bezwen m. Wè kòmsi menn se pou kwè pou ti jeran ki santi fò anpil la. Ou bezwen m, sa nan de pla menm. M bat misye la avan yè menn. Pase misye yon kle kou. Te rele, eh, y a quelqu'un. Sa byen pè. Epi e ti misyon al tou nan menm. Non. Poukisa w poze m kesyon sa a? Sa jis moute nan tèt mwen. M jis poze w kesyon an. Ah, ok. Ou pa gen lòt kesyon ankò? Non, e sa m t ap di w, ou mèt ale wi. Ah, ok. Enben, m ale wi. Kontinye fè rès travay mwen. Oh, e pou sa mwen renmen w lan Maestro. Ou wè m pral fè yon plan avè w la, wè depi w byen jere m, m ap double kòb sa ba w, wè.